Sa sèlman m ap bezwen pou m leve nan dòmi an pou m wè m anndan reyalite. Yes, we can. Se ke m ap bezwen sipò bay plis pou akonpanye komite a e dezyèm bagay, pou komite a pa fè m wont. Premyè bagay, sa m prezante an la a, la tout moun wè gon gwoup teknisyen ki sou chantye k ap egzekite men rèv yo, men sa yo vle fè. Gen de bèl tèt pansant. Wi, men k ap fèt. Kounye la, lòske yo sa deyò a konsa, moun k ap sipòte yo, la yo wè kote pou yo akonpanye komite a. Men lòske tout bagay vin fèt, se pou komite a kontinye batay la pou nou fini l konsa mwen menm pou m sot anndan rèv la pou m antre nan reyalite. Achitèk, n ap fon ti ekate nou de pwojè sa, de lafi sa w te prezante nou. Ann fon ti pale de bòn. M kwè w konn sa. Fè topografi w fè tou e tou. Resaman sou rezo sosyo nou wè kote de jan ap kase yon bòn. Si n ap gade baraj dominiken an la, gon bòn. M pa sonje ki bòn li ye. Ki konsèy ou kapab ban yon Ayisyen pou pa ta deplase yon bòn oubyen kisa sa reprezante lè nou menm antanke moun k ap viv Wanament nou ta kase yon bòn? Èske se pa yon konfli sa pral kreye? Kòman sa ye ou menm? Kòman bòn sa yo fè plase? Èske nou ka deplase nou menm konsa nou ye? Ou kwè menm lapawòl de Dye di ou pa kab deplase yon bòn konsa. E youn nan bagay m ap pote kòm konsèy a tout moun nan moman la, fè atansyon pou pwojè a kapab fini. Ok, e pou l pa bloke. Se pa moman la pou nou ap jere dosye konfli. Poukisa? Paske si nou, se pa moman pou nou ap antre nan konfli, pou n ap fè konfli youn avèk lòt la nan moman la. Lè m di youn avèk lòt, nou menm avèk vwazen an la. Paske si yo fè sa, yo pa, si yo ta fè sa, yo met lavi nou lèzenjenyè an danje. Paske nou menm lè nou la, nou nan tout kwen an la nèt. N ap fè kalkil, nou chita kote n vle. Men si w al kase yon bòn tou, w al fè yon seri de bagay, nou pa konnen yo vin sou nou a gwo zam, nou ka viktim. Ki vle di akoz de nou menm ki sakre tèt nou, ki sakrifye tèt nou pou nou akonpanye pwojè a, silvouplè, si yo gon lòt tandans ki ta politik, pou yo retire bòn, tann lè nou fini. Enjenyè, dènye mesaj. Mesaj sa dwe pou Leta ayisyen. Mesaj sa dwe pou moun Wanament. Mesaj sa dwe pou Ayisyen. Jodi a ki se 18 novanm 2023. Yo di ke gen lè Ayisyen ap fè yon lòt gran batay ankò, ke nou ka gen batay sa. Ki mesaj pou Leta ayisyen, pou popilasyon Wanament nan e pou Ayisyen an jeneral nan jou 18 sa la? Wi, mwen menm depi maten m leve avèk yon sèl espri, yon revolisyon mantal. Se sa sèlman. Si gen yon gè k pou fèt, ann fè gè a frèt. Ann fè gè a san san pa koule. An nou mete sèvo nou deyò pou nou fè yon bagay serye. Se sa sèlman mwen menm mwen ka pwone jèn yo etidye, bay tan nou al lekòl. Èske w konprann sa m vle di w la la? E menm jan an, gen anpil dout, yo di konsa ke yo pa kwè nou ap rive reyalize kanal la jan l ye. Men la, sa se yon rezilta. Men se paske m te bay tan m a lekòl, m bay tan m a inivèsite, m bay tan.